Pastè, kòman w ye la? Se Don Roro, m nan wout èpòt, m fèk kite Ayiti. Gade w fè yon gwo dezòd Ayiti la. Konprann, nou plen fidèl, nou tout san sèl la nou ye vre. Men lè yon moun san pastè ye, fò w gen charite. Ou pa desann moun. Paske fidèl yo se yo y ap swiv, se chèf twoupo w ye. Ou pa ka wè yon lòt moun afè l pa bon pou w ap kraze kwi li. Epi sitou mesye k rele Choubou a, sa w di a, ou trè mechan nan tan sa. Pou yon moun ki fin pèdi madanm ni nan kowonaviris, yon nèg ki gen plis de 70 an, pou monte sou chè legliz pou di sa. M panse w mechan anpil. Nou p ap swete w sa w swete pou misye a pou l al mande jan w di l ap mande a. Men monchè fè yon ti frape lestomak ou retounen sou sa w di a pou eskize mesye a. Paske gen anpil moun ke w fwase ak sa w fè a pastè. Anpil, anpil, anpil moun. Se pa kesyon de konpetisyon, moun ki nan konpetisyon avè w. Nou konnen w se yon nèg ki plen kòb, ou k fè lajan, ou gran nèg, men tout moun pa gran nèg, men gen moun ki gen valè. Pito moun nan ta mande tou, li pa vòlè. Pastè, pa fè sa, pastè.